Hey, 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 hey! Jodi a s on lòt jou, on lòt koze, on lòt Mayisen. Ok, yon atis oblije konnen kisa k pasyone w. Vrèman. Paske gen anpil tandans ki ba w plis alèz. E se la a pasyans lan pral vini. Se lè w jwenn pasyon w lan, ou pral tou gen pasyans pou w avanse. Pi meyè fason pou gen pasyans, se lè w konn kote w soti, ou konn kote w prale. E se si konn kote w soti, ou konn kote w prale a, fò w gon pasyon. E pasyon kòman l ap fè vini? Se nan sa w renmen an, jan w renmen fè l la, nan fason espesifik ou renmen fè l la. Antanke yon jèn ki bezwen gen limyè sou ou, ou oblije kite yon dal lòt bagay ki pa enpòtan pou w fikse w sou sa w bezwen. Sinon, ou pral fè lavi mesye atè. Paske ke l vèy ou non, fò w reyalize rèv ou a. Mati. Gon pwovèb ki di, ak pasyans, m ap wè trip foumi. Sètadi ke antanke yon jèn ki underground, ou bezwen gen pasyans. Ou bezwen konprann sa w ap fè a. E pou w konprann sa w ap fè a, fò w ale odela ke lòt yo. Lè Ti Jak fè 10, ou oblije fè 25, fè 30. E pou sa, w ap bezwen motive. W ap bezwen yon moun ki pou kanpe avè w. Se pa kantite moun nan. W ap bezwen yon moun ki toujou la, k ap bouste w. E kounye a la, ou menm tou fò w aprann sipòte moun, pou moun sipòte w. Ale chache, met gran may ou deyò pou soti tèt ou. Se ke l'on veuille ou non, randevou a se au sommet. Paske w pral rive yon kote, w ap wè yon dal lòt jèn pase devan w. Anpil fwa se pa paske yo gen plis talan pase w. Petèt se kèk lòt bagay yo fè ke ou menm ou pa fè. Alò kounye a, ou ta sipoze ap kesyone tèt ou. Kisa m pa fè? Kisa m manke fè? Paske premye moun ki pou kwè nan tèt ou a, se ou menm toudabò. Paske menm Bondye di, si w fè yon pa, li fè 99 lan. Mande, w a jwenn. Frape, y a louvri pou ou. Pa kwè o aza. Jis òganize vi w, travay. Paske se sèl la maji a soti, se sa k maji. Kwè, travay, ak pasyans. Tu verras. Kon ou pral met nan tèt ou, w ap di, dat m nan mizik oubyen dat m nan tèl domèn, m pa janm reyisi plizyè lòt pwoblèm. Ou pral dekouraje. Men grenn bagay m ap di w, moun ki reyisi jounen jodi yo pa t konn lè yo t ap reyisi, yo te jis ap travay, ap travay. Alò, ou menm si w vle reyisi, ou sipoze plis wè travay w ap fè a ke wè reyisit la. Paske reyisit la, l ap vini pou kont li. L ap vini pou kont li. So, pasyans. Paske sa w renmen fè a, pèsonn moun pa ka fè l pou ou. Rèv ou a, pèsonn moun pa ka reyalize l nan plas ou. Se poutèt sa, ou oblije travay pli di ke posib pou jere sa. M kwè nan ou. Se kòmsi m te ka di w se lapli k ap tonbe epi lapli a fini, men gen ti rès dlo k ap tonbe toujou. Swa ki ret sou yon do kay oubyen sou yon pyebwa. Ou menm ou pran yon ti po oubyen yon bokit, epi l ap degoute tak pa tak. San bat je pandan w ap fè lòt bagay, epi bokit la plen. Ou se yon resipyan, w ap ranvèse kanmenm. E siksè w la, e sa k pral pwouve siksè la, se lè w ranvèse pou tout lòt moun jwenn. Ou konprann? Kounye a, travay mwen ap plis gen sans lè w follow, lè w pataje l, lè w fave. Si w pa wè m, sèke ou pa fè sa. Ya heard? Tak, tak. Ey, kounye a la se lè pou nou antre nan ribrik jou pou jou, dat pou dat. Se yon 14 avril 1865 ke prezidan Abraham Lincoln te asasinen. E se yon 14 avril 1912 ke nofraj Titanic lan te fèt. Si w pa tande m ou pa wè m, sèke w pa follow. Ya heard?